Bonjour, bonsoir tout moun, sa depan de a ki lè oubyen ki kote w ap gade videyo sa. Bonjour YouTube, bonjour Facebook, bonjour Instagram, bonjour Twitter. Byenvini nan yon lòt videyo. Jodi a, nou pral prezante w 10 peyi ki pi fasil pou yon moun emigre. Men avan menm nou kòmanse, kite m koube m byen ba pou m di w mèsi. Mèsi anpil pou gwo sipò ke w bay chanèl la. Sa montre ke ou renmen travay n ap fè a. E se sa ki fè nou pa neglije kontinye pote bèl videyo ak anpil, anpil enfòmasyon ki evidaman kapab kontribye nan chanje lavi w. Nou konnen pèp ayisyen se yon pèp ki solidè. E Ayisyen renmen pote kole nan sa ki bon. Se sa ki lakòz nou rete kwè w ap toujou kontinye sipòte travay sa a ak like ou, ak kòmantè ke w ap kite pou nou. E san w pa bliye pataje travay la ak moun ki chè pou ou. Ou menm k ap gade, ki poko enskri toujou, sa w ap tann pou w fè pati de grand famiy sa a? Sa p ap koute w anyen zanmi pa m, klike kounye a sou s'abonner epi aktive ti klòch notifikasyon yo pou w transfòme tèt ou kounye a la menm an youn nan moun k ap sipòte gwo kokennchenn travay sa a. Fè videyo sa a rive ak 100 like epi n ap fè videyo 10 peyi ki pi difisil pou moun emigre. Ann ale! Kòmanse kraze like la depi kounye a menm. Ou fè sa deja? Ebyen, ann al nan videyo. Reve viv nan yon lòt peyi se kapab prensipal rèv anpil moun. Sitou lè n ap teni kont de peyi pa nou ki pa ofri nou twò gran choz. Men, emigre nan yon lòt peyi reprezante yon gwo defi. E se pa yon bagay ki toujou fasil, paske pifò peyi nan mond lan genyen règ ki trè strik pou aksepte imigran. Se sa ki fè nan videyo sa a, nou pral prezante w 10 peyi ke ou ka emigre byen fasil san pyès difikilte. Nimewo 1, Paragwey. Paragwey se yon peyi ki twouve li ann Amerik di Sid. Se yon peyi kote ke kondisyon pou moun jwenn papye pou etabli w vrèman fasil. Pou yon moun jwenn rezidans nan peyi Paragwey, ou gen yon sèl ti bagay pou fè, se depoze yon sòm kòb nan yon bank paragweyen. W ap mande konbyen kòb? Ebyen, se pa yon ti kal kòb, men se pa yon fòtin non plis. W ap sèlman bezwen yon montan ki ekivalan a anviwon 35 salè minimòm nan peyi Paragwe, sa ki kapab ekivalan ak anviwon 4500 a 5500 dola. Depi w fin depoze kòb sa a, ou deja byenvini nan Paragwe. Nimewo 2, Panama. Nou konnen Panama se yon peyi ki trè sirdevlope e ki ofri anpil opòtinite. Se dezyèm peyi nan lis nou an ki pi fasil pou yon moun emigre. Si yon moun ka pwouve ke ou gen yon salè de 1000 dola pou pi piti, ebyen Panama ap ba w rezidans la pou la. E se pa tou. Si w pa ta gen salè sa a, ou sèlman bezwen depoze 5000 dola nan yon bank o Panama pou w arive rezide nan peyi sa a. Nimewo 3, Nikaragwa. Nikaragwa nou konnen ki pa tèlman yon peyi moun ap chèche emigre vrèman, men sa pa anpeche li nan lis la paske gouvèneman nikaragweyen an sèlman mande yon moun pou w pwouve ke ou ka fè 600 dola pa mwa nan peyi a pou yo ba ou rezidans. Nimewo 4, Meksik. Meksik reprezante yon bèl opsyon pou moun ki, a defo de Etazini oubyen Kanada, ta renmen viv tou pre peyi sa yo, nan yon gwo peyi ki ofri anpil opòtinite pou imigran. Pou rezide o Meksik, ou sèlman bezwen rive nan peyi sa ak yon viza touris, epi si w ta vle tou rete, san gwo difikilte y ap ba ou yon rezidans tanporè ki valid pou yon lane ki renouvlab. Aprè katran ou pase ap viv o Meksik, imedyatman w ap benefisye rezidans definitif. Men, se pa tou, si toutfwa pandan ou ta nan peyi a, ou ta rive gen yon pitit, ebyen otomatikman w ap elijib pou resevwa rezidans definitif. Nimewo 5, Ekwatè. Ekwatè se yon peyi ki atire imigran dènye ane sa yo akoz yon estabilite politik ak ekonomik, e sitou akoz monè yo itilize nan peyi sa a ki se dola vèt. Si w ta renmen rezide ann Ekwatè, w ap sèlman bezwen omologe nenpòt diplòm ou ta genyen kòm pwofesyonèl nan peyi a, e otomatikman w ap gen rezidans pèmanan. Nimewo 6, Kosta Rika. Kosta Rika se youn nan opsyon ki pi fasil, men se pou moun ki gen mwayen pou envesti. Ou sèlman bezwen envesti 200 000 dola nan peyi a e nan nenpòt biznis, epi w ap gen rezidans pèmanan. Si w pa gen kòb sa pou envesti, ou sèlman bezwen pwouve ke ou gen yon antrepriz ki vle ba w travay nan peyi a pou ou kapab elijib pou rezidans. Nimewo 7, Beliz. O Beliz, yon moun ka solisite yon rezidans pèmanan apre yon lane ou ta pase nan peyi sa a. Pou sa, ou dwe antre ak yon viza touris ke w ap ka renouvle chak li fini. Apre ou fin pase 50 semèn nan peyi a, yo ka mande w pou w peye 1000 dola si w ta vle kontinye rete e jwenn rezidans. Kèk eta nan peyi a mande pou w kite peyi a pandan omwen 15 jou pou chak 6 mwa ou pase andedan peyi a. Nimewo 8, Bèljik. Bèljik poze yon sèl kondisyon pou l bay yon moun rezidans. Kondisyon sa a se jwenn yon travay nan peyi a. Yo kite w chache travay san pwoblèm si w se etranje. E apre 15 jou travay, yo ba ou yon pèmi de rezidans. Nimewo 9, Otrich. Nan peyi Otrich, lavi a chè anpil, anpil. Men, se yon peyi ki bay anpil opsyon pou yon moun etabli w ladan l san pwoblèm, paske yo gen plis pase 10 tip de rezidans ke yo bay. Se sa ki fè li difisil anpil pou yon moun pa ta jwenn yon tip de rezidans ki koresponn ak bezwen pa w. Nimewo 10, Kanada. Siman nou konnen anpil moun t ap tann nou rive sou Kanada. An pasan, m ap di w si w potko gade videyo nou te fè sou Kanada yo, sou kijan ou kapab aplike pou w derape pwosesis pou al viv Kanada, ou mèt klike kounya sou ti ekriti sa k ap parèt anlè videyo a pou w al wè videyo sa ki kapab itil ou anpil. O Kanada, jwenn rezidans fasil pral depann de kalifikasyon yon moun. Si gouvèneman kanadyen an twouve ke ou ranpli tout kondisyon ki nan pwofil pwofesyonèl ou e ki nan pwofil de pwofesyonèl ke li menm l ap chache, nan yon bat je ou deja gen rezidans. Menm si tou nou konnen ke a la grande différence de Lèzetazini, li pi fasil pou yon moun rive emigre nan peyi sa a, menm si ou pa kalifye, akòz politik imigrasyon peyi sa a ki trè fleksib. E pou fini, nou deja konnen gwo pwogram imigrasyon ki sou pye pou tout moun ki ta renmen al viv epi travay o Kanada, sitou pou les travailleurs qualifiés. Pa bliye ke nou genyen 2 videyo sou chanèl la sou pwogram sa a. Pa ezite al gade yo apre ou fin gade videyo sa a pou plis enfòmasyon. Mèsi yon lòt fwa paske ou te gade ti videyo sa a. Si ou twouve enfòmasyon sa yo itil, ba nou yon like, ekri yon kòmantè epi pataje. Si ou poko abòne a chanèl la, pa bliye fè sa kounye a epi aktive ti klòch notifikasyon yo pou YouTube ka toujou voye videyo nou yo pou ou. Nou renmen w anpil, tchaw tchaw, a la pwochèn.